k pase nèg la? Se kòbòy nou an ki ansanm avè w, nou pa bliye. Bon, brèf, mezanmi, nou konnen deja, Benedicte Chanceux, li gentan sou YouTube la, so l ap vale tèren. M ap mande nou menm ki poko abòne, gade depi kounya rale telefòn nou, tape JR Production 1000, depi kounya al gade, paske premye a gentan soti, dezyèm nan, n ap travay pou twazyèm nan. Pou m prezante m, nan feyton an mwen se Doktè Anderl. Men pou moun ki zanmi m yo deja, yo gentan konn ti non kòbòy la. Anfèt, pou bon non m, vrè non m, sa granmoun yo te ban mwen an, se Woodnyson. Bon brèf, se Woodnyson, mwen renmen tout. Men mwen renmen kòbòy la, mwen renmen Doktè Anderl. M ap di nou sa mezanmi, pa bliye ban m ti j'aime nan, ou konprann? Epi tou pataje l, pa bliye sa, pataje l sou tout kont nou yo, anfen ke pou nou kapab kore lakou lakay ansanm avèk paske nou konn kòman bagay yo ye deja. Se len ede lòt, pa vre? Se te avèk nou, Doktè Anderl. Se t on plezi, les nègres.